Bonjou, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byen, nou se Samtop Recharge Online Pro ki vini aprann nou kòman pou enstale pwogram sa sou telefòn ou, ki vin aprann nou kijan pou vann minit lan. Byen, pou n ka kòmanse, men sa w ap fè. W ap rale telefòn ou tou, pandan w ap swiv avèk nou, pou nou ansenye w tout detay yo. Byen, premyèman, ou prale sou telefòn Android ou a, w ap gade sou ekran an, gen yon ti ikon ki rele Play Store. Men li nan pa m nan. Se sa menm ki pa m nan. Lè w vin nan Play Store, ou kapab ouvè l, men ni, ok, klike sou li, epi w prale la. W ap tape Samtop, Samtop Recharge. Pou n pa pèdi tan, nou ka remake li gentan parèt, se Samtop Recharge Online Pro. Gen youn ki se Samtop Recharge tou senp. Ok, men li tou senp, nou pa bezwen pran l, se Pro a pou n pran. Ya, m klike sou li, fò n remake ke li tou di nou pou m ouvri l. Ok, mwen menm, li di m ouvè l, se paske mwen gen enstale sou telefòn mwen. Ou menm ki pako gen enstale sou telefòn ou, l ap di w enstale. Pa pèdi tan, se enstale l, lè w fin enstale l, epi ouvri l konsa. Ann fè yon ti bak pou n wè kijan n parèt sou ekran telefòn nan. Mezanmi, men li, se yon ti ikon blan ki gen logo Samtop la ladan l, epi anba l make Samtop Recharge. N ap klike sou li. Pandan n klike sou li a, yo di nou antre username, password. M ap di nou, ni username nan, ni password la, se pa ou menm k ap detèmine l, se administratè konpayi Samtop la k ap ba ou l. Lè w fin enskri, w ap di Samtop voye ba ou username ou avèk password ou, epi ou menm pou ka antre sou sistèm nan nòmal pou ka kòmanse vann. Byen. Sa m ap mete a, mezanmi, pinga nou mete l tou, paske sa se yon modèl li ye. Ya! L ap mache. Kisa ke l ap pral mande la? Li pral mande mwen pou mwen antre kòd verifikasyon mwen. Se yon kòd ki pèmèt ke sistèm nan verifye telefòn ou an, se pa w li ye. Kòd sa a, l ap vin jwenn ou dirèkteman sou mesaj sou telefòn ou. Si pa vin jwenn sou mesaj la, kisa w fè? W ap rele konpayi Samtop, w ap di yo ou fèk antre sou sistèm nan pou yo voye kòd verifikasyon pou ou. Paske si 10 minit pase, ou pa rele, ou sipoze relanse l ankò. Lè m di w relanse, w ap oblije mete ankò username ou avèk password ou. Byen, kòm li pa monte dirèkteman sou mesaj mwen, mwen rele Samtop, epi Samtop menm, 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 pral ban mwen kòd la. Kòd mwen an se 58 687. Epi lè m fini, m klike sou submit. Epi lè fini, l ap vire, li gentan di mwen tout bagay. Men mezanmi, men tablo a, kote make dashboard, se vle di tablo. Li di balans mwen se 0.91, balans di mwen 30, total transaksyon. E mezanmi, ann swiv anwo adwat gen 3 ti pwen, ann klike sou li, sa l ban mwen, li di mwen sign out. Ann fè sa, ann klike sou sign out la pou mwen sa l bay. Ok, li fèmen ankò. Mezanmi, ann tounen ankò pou n antre. Ya. M antre username mwen, password mwen ankò, epi m antre sou li byen. Ya. E n ap remake, e kounye a nou sou tablo a. Bueno, kounye a, an nou ale sou 3 ti ba anwo a goch la kounye a. Lè m klike sou li, yo ban mwen non mwen, yo ban mwen email mwen, yo ban mwen kantite kòb mwen genyen. Byen, kounye a, nou prale nan premye meni an ki se dashboard. Bon, nou klike sou dashboard, li ban mwen menm sa m te vle a ki vle di tablo. Ok? Nou prale kounye a nan rechaj, nou prale kounye a nan dezyèm nan ki se pinès rechaj. Pinès rechaj, kisa l ye? Nou klike sou li. Se yon mwayen si ke m te vle voye MI bay yon fanm isi, bay yon moun ki vle rele Ayiti dirèk oubyen nan nenpòt lòt peyi, k ap koute l mwen chè ke l te al nan yon sibè kafe. Men pou le moman l pa disponib, nou p ap pale twòp de li. Aprè Send Top Up, ann klike sou li. Send Top Up, mezanmi, se la kòb la ye, se la pou n pral montre moun yo ke pou yo fè rechaj yo. Men pou le moman, nou p ap pale de li, n ap pale de li an dènye. Ou prale nan Request Update. Men se, mezanmi, Request Update kisa l ye? Se yon metòd lè ke gon pri sou sistèm nan ki chanje. Pa egzanp, si 1000 pèso te bay 1 dola, dizon si 1000 pèso te bay 20 goud, demen li bay 22 goud, kisa w ap fè? W ap ale nan Request Update, ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap vire konsa. Epi kisa w fè? Ou ale la, ou fèmen l, epi ou relanse l ankò. Lè w fèmen l, ou relanse l, enben chanjman ke w te fè a, li pral aplike sou sistèm nan. M klike sou login kounye a. Se fonksyon request update la ye. Pa janm bliye. Depi m di nou update sistèm nan, konnen gon pri, gon bagay ki chanje sou sistèm nan. Nou prale nan local currency kounye a. Local currency, mezanmi, kisa li ye? Se yon lòt ti bagay ankò, pa egzanp, n ap viv Chili, sistèm nan li an dola. Ou menm ki fèk antre sou sistèm nan, lè w antre sou li, w ap wè l konsa. 1 dola egal a 250. Ebyen, kisa w fè? W ap retire 250 lan, w ap make 1000. Yon fason pou kliyan lan pa di wi, se yon dola w vann li. Yon fason resi yo pral parèt kounye a, resi lè w fin vann nan dwe parèt an peso chilyen. Ou klike sou li, epi w chwazi CLP. Si n ta viv Brezil, n ta chwazi oubyen Sendomeng, Meksik, n ta chwazi yon lòt. Men kòm se Chili m ap viv, m chwazi CLP. Epi m di save. Ya! M save. Epi, m ale yon lòt kote ankò, nan yon lòt meni ki rele Make Payment. Make Payment lan, mezanmi, kisa l ye? Se si ke ou pa ta vle achte nan men m. Ou gen kat de kredi w, donk, ou vle voye enfòmasyon kat de kredi a ban mwen, m ap enstale l pou ou sou sistèm ou an, epi ou menm menm, w ap achte ti kòb ou vle, 10, 20, 30, 50, 100, depandaman ou menm fòs ki ka, ou ka achte a. Ya. Byen. Nou prale kounye a nan My Account, My Account. Ya, m klike sou My Account. My Account, mezanmi. Donk, fonksyon, men, kisa li ye? Se kòd ki lye avè w la yo ba ou. An pran egzanp pa m nan, yo di m kòd ki lye avèk mwen an se 787, epi yo ban m email mwen. Byen. Kounye a nou prale kounye a nan My Client. My Client. My Client lan, mezanmi, kisa li ye? Se si ke m te vle enskri kliyan k ap vann, ki achte nan men m yo, ki achte nan men m yo. M bezwen tou genyen yo anrejistre, m t ap anrejistre yo, men pou le moman, li pako disponib. Ya. An nou ale la kounye a se last transaction. Mezanmi, last transaction ki fonksyon li tou? Last transaction se si pa egzanp, entènèt mwen fèb, oubyen m pa t gentan fè screenshot e comprobante a, oubyen resi a. Mwen vann yon moun entènèt mwen fèb epi resi a pa parèt. Oubyen tou, mwen vann m pa t gentan fè screenshot la. Enben, se la pou m ale nan last transaction, vini nan last transaction, epi lè fini, m ap wè tout, vini last transaction, m pral wè tout rechaj ke m te fè yo, dizon tout 50 dènye rechaj ke m te fè yo, epi lè fini, m ap pran resi a, epi mwen voye bay kliyan an, epi kliyan an p ap, lè sa m p ap menm bezwen rele konpayi Samtop ankò pou m di l, wi, m vann yon kliyan la, m pa gentan pran resi a, voye resi a ban mwen. Non. Donk, men tout resi yo, ok, men yo, men yo, w ap vini pran yo, epi w ann di m ap pran sa, m klike sou li, men resi a, men fè screenshot la, ok, m ap vini fè. screenshot, bon, epi lè fini, m al nan galri a, m voye l bay kliyan. Ya, dènyèman, m ap pale kounye a de mesaj. Mesaj la menm jan tou mezanmi avèk kliyan li pa ko disponib. Byen, li ta fonksyon, donk ou si ke mwen bezwen di yon bagay, m pa vle rele w dirèkteman, m te ka ekri sou sistèm nan sèlman. Men pou le moman, li pa ko disponib. Pou l disponib, n ap toujou fè request update epi y ap monte. Kounye a nou pral montre w kijan pou vann dirèkteman, pa gen pèdi tan. Byen. N ap pran yon egzanp nan chak konpayi, nan chak peyi yo, epi nou avanse. Byen, si m ap vann pou Ayiti, mezanmi, men li, m prale klike sou Send Top Up. Bon! Otomatikman, pa defo, n ap wè peyi Dayiti toujou antre sou li. Ann ale vit, met yon nimewo. Yon kliyan vin kote m, li di mwen konsa ke li bezwen, byen mezanmi, li di mwen konsa, kliyan di m konsa li bezwen mete yon ti minit pou Ayiti. Kounye a, li voye ban mwen nimewo a, epi lè fini, m pral mete sou telefòn mwen. Kòm sistèm nan deja ban mwen 509, m pa gen rezon ankò si moun nan ban m 509, 37, pou m mete 509 la ankò. M deja gen 509 la, sa ke m ap fè, m ap mete rès nimewo ki vin aprè 509 la, ann ale. 6, 37, 01, 22. Ok. Ban m wè 6, 6, 37. M ap di 6, 37. Otomatikman, depi ou fin met nimewo a, sistèm nan ap vire, l ap detekte ki konpayi li ye. Ou wè li, li gentan di mwen sa se Digicel Haiti. Byen, li gentan di mwen se Digicel Haiti. Ann mete Natcom pou nou wè kòman l fonksyone. Wè li, l ap vire, l ap vire jiskaske li tou di mwen kisa ke li ye. Natcom Haiti. M ap ba nou yon esplikasyon sou Natcom nan. Natcom nan, li ka chanje nenpòt lè. Natcom nan, li vann konsa. Ou ka vann li a 500 pèso, 600 pèso. E yo ka vann li la ankò a 700 pèso, epi 1000 pèso, 1500 pèso, 2000 pèso. Donk, depandaman ou menm jan w vle vann nan. Mwen menm m ap pati kounye a a yon nimewo Digicel ke mwen konnen pou ke m kapab vann nou, montre nou kòman li vann. Wè li, li vire, epi l di mwen 1. Donk sa ke m fè, kòm se pou 1000 pèso m ap mete, m chwazi 1 an. Men li, m chwazi 1 an. Ok, m chwazi pou 1000 pèso, m chwazi 1 an. Epi, m sèlman klike sou li, sou rechaj. Wow, mezanmi, wè li, kòb la gentan ale jwenn moun nan. Pa gen pèdi tan. Kounye a nou prale moutre yon bagay. Ann remake m te di 1000 pèso, nou pa wè, wè li yo di w pri a se 1 dola. Nou pa wè sa? Sa n fè? Kliyan pou l pa di nou vann li an dola, nou touche nan men nan. An pèso, nou sa w fè, klike kote k make CLP a anvan w fè foto resi a, ou klike kote k make CLP a. Wi, wow, enben sa nou remake la, li chanje an peso chilyen. Donk pa gen plen w al plen ak kliyan, enben kisa w fè, ou fè screenshot la. Yaw! Epi w ale nan galeri a, epi w voye foto resi a bay kliyan, epi kliyan depoze kòb la pou ou, m pa konnen si l kote w la tou, li tou ba w kòb la nan men, epi kòb fèt, epi nou pati pou yon lòt rechaj. Si l di w, a, bon, m bezwen yon lòt rechaj ankò, wi, mete nimewo sa pou mwen, ebyen kisa w fè, klike sou send order. Bon, ou wè li, yon lòt rechaj ankò, li rèd. Ann ale pou yon lòt rechaj ki se, bon mwen, ann ale pou Brezil. Ke anpil moun gen difikilte avèk Brezil. Men, mezanmi, m p ap pran Brezil avan. Ann pran Sendomeng avan. Brezil la pi an difisil, ann pran Sendomeng. Mezanmi, Sendomeng, pou vann pou Sendomeng, kisa w fè? Ou prale anwo a, w ap chanje peyi a. Donk, kòm te Ayiti, m ap chanje, men ni men Sendomeng, Dominican Republic, m klike sou li. Epi lè fini, l ap tou ban m aryè kòd li. Men pandan se tan, nan aryè kòd Sendomeng lan, gen plis ke 3 aryè kòd. Men mwen, m ap di nou 3 ke m konnen mwen menm. Gen 1809, men pa bliye Ayiti nou gen 509, men Sendomeng gen 1809, gen 1829, gen 1843, etsetera. Men sa m konnen yo, m di nou yo. Donk, nan konpayi Sendomeng yo, mezanmi, menm si w wè yo ba ou l 1809, oubyen l ba w kòmansman li se 1829, Fè yon sèl bagay, efase yo. Efase sa yo ba nou sou sistèm nan. Pou yon fason pou n ka mete e sa nou pral mete a. Byen. N ap met nimewo, yon nimewo Sendomeng. N ale, 18, 29. Ok, men ni. Aprè, otomatikman, li pral di m ki konpayi li ye. Claro, li ban mwen Dominican. Men ni, kounye a, ou kapab vann moun nan 1000 pèso, yo di l ap resevwa 43.20 pèso dominiken, oubyen ou bay 2000, oubyen ou chwazi tou 4000, li pa gen 3000, ok, oubyen ou chwazi 5, 6, depandaman ou menm sa moun nan mande w la. Ann chwazi yon lòt aryè kòd ki pa 18 29. M toujou efase tout nèt pou m pa twouble. E m pa mete plis devan pyès aryè kòd. Mwen 18 09. Ok. Wè li? Otomatikman, l ap tou di mwen ki konpayi ke li ye. Orange. Wè li? Wè li? Donk, epi ou menm, Orange an li menm li kòmanse apati de 2000. Wè li? Donk, se ou menm ki konnen ki jan kliyan an mande w, ki pri l mande w, epi ou menm ou chwazi l. Byen? Ok. Epi lè fini, ou sèlman klike sou rechaj, sou rechaj epi kòb la ale jwenn kliyan an dirèkteman kote li ye Sendomeng la. Mezanmi kounye a nou prale kounye a sou Brezil. Pa pèdi tan. Ya, nou klike sou ti flèch anlè a epi nou chèche Brezil. Men ni Brezil. Brezil, Venezuela mezanmi, li vann menm fason, menm fason Brezil avèk Venezuela vann. A diferans, sistèm Brezil la, ni Venezuela a, se ou menm k ap mande kliyan an nimewo sa w ban m nan, ki konpayi li ye. M klè. Byen. M ap montre w nimewo Brezil. Ok. Ok. Wè li? Li wè, l ap vire pou kont li. Enben, konpayi sa l ap ban m nan, se Claro. Enben, konpayi sa ke l ban m nan la, mezanmi, se pa konpayi a. Se mwen menm ki pral di kliyan an, ki konpayi sa ye? Si l di mwen non, nimewo sa a se Nextel. Enben, m ap klike sou ti flèch sa a. M ap chèche Nextel, men ni. Enben, m ap di, enben, pou Nextel, mwen genyen pou, m genyen pou Nextel, e kliyan, e Brezil, pou 15, pou 20, pou 25. Ki, pou sa w ap pran? Li di, enben, m ap pran pou 20. Ya, m klike sou 20. Ay non, m klike pou 20. Ok? Lè m klike pou 20, l ap di konsa, e pou 20, m ap di kliyan konsa, e pou 20, m ap touche nan men w 5200 pèso. Ok? Ebyen li di non, non, mete pou mwen pito, pou 10 pito. Non, pou Nextel, e 25. M klike sou 25, ebyen, m ap di l konsa, ebyen, pou Nextel 25, m ap touche nan men w 6500 pèso. Ok, bon, l ap di non, non, non. E nimewo sa, se e Tim li ye. Ebyen, m ap di Tim gen pou 10, m gen pou 15, m gen pou 12, m gen, men, 10, 15. Ebyen, pou 10 la, m ap touche 2700 pèso nan men w. Non, si ke l ta di mwen, non, non, se Claro. M ap di Claro, m gen plizyè. M gen Claro, m gen pou 10, m gen pou 13, pou 15, pou 20. Ebyen, li di mete pou 13. Men pou 13, m ap di ke m ap touche nan men l 4600 pèso. Li trè fasil, mezanmi. Se ou menm k ap di moun nan pou konbe w genyen. E w ap di moun nan tou pou l di w ki konpayi ke li ye. Paske sistèm nan p ap di ni Brezil, ni Venezuela ki konpayi li ye. Epi w ap sèlman klike sou rechaj, epi minit lan pral jwenn moun nan dirèkteman kote li ye a, Brezil. Rapidman, ann ale pou Venezuela, mezanmi. Venezuela se toujou menm jan, men a diferans, ou p ap wè konbe moun nan ap resevwa la, l ap toujou make 0, paske Venezuela, mezanmi, nou konn kijan sitiyasyon ye Venezuela, e 1 dola, se yon pil lajan li, enben li p ap ka antre nan ti kaze sa, se sa k fè l make 0, men moun nan ap jwenn kòb la. Menm jan tou, w ap antre nimewo Venezuela a, epi w ap di moun nan, di w ki konpayi ke li ye, epi lè fini, epi lè fini w ap chwazi konpayi a, ann di ta di li se Digitel, ou klike sou Digitel, e w ap di moun nan, ebyen pou Digitel, w ap peye mwen, w ap peye pou Digitel, Epi lè fini, talè, talè. Pou Digitel, non, ann di, ok, ann di Digitel 4, epi w ap di moun nan l ap peye w 4100 pèso. Non, la, li ta di w, non, li pa Digitel non, se Movilnet li ye. Epi w ap di w ap ban mwen 1800 pèso. Si w vle vann li pi chè tou, sa se ou menm zanmi pa m. Byen, epi w sèlman klike sou rechaj. Sa m ta di ankò la? M sanse di tout bagay mezanmi. Sistèm nan fasil pou vann Chili, li fasil pou vann Chili. Donk, degaje w, mete may ou deyò, fè bwas ou. Donk, rele m pou lòt bagay, pa rele m mande m kijan pou vann. Paske m ba w tout detay yo, demele. Epi lè fini, mete grenn pou nou vann. Byen, e m swete ke nou bòn chans, epi m fèmen sistèm nan, n ap wè yon lòt lè.